Bonjou, bonswa tout moun. Nou pote yon videyo pou ou trè, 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 trè senp jodi a, ki se kòman ou kapab kreye yon chanèl YouTube. Men avan ke nou kòmanse, n ap mande w, si w pa t ko abòne ansanm avèk chanèl la, abòne e kite yon like, kite kòmantè pou di kisa w panse de videyo a. E se konsa w ap kapab konnen kòman ou kapab kreye yon chanèl YouTube trè, trè, trè fasil e kòman ou kapab monetize chèn ou an pou kapab fè anpil view, pou kapab fè anpil kòmantè e kisa YouTube ye, ou gen tout mwayen posib pou konnen l. San pli tade, n ap retounen aprè poz la. Retounen aprè poz la pou nou ba w yon ti esplikasyon an gwo de YouTube e pa bliye pou depi ke ou gen yon kont Gmail ou tou gen yon kont YouTube. Depi ou gen kont yon kont Google ou tou gen yon chanèl YouTube. Men sa pral depan kounye a kòman ke ou pral jere chanèl YouTube sa. E pa bliye avan ke ou kreye yon chanèl YouTube ou dwe gen yon objektif. Ou dwe ke genyen kisa ke ou pral fè sou chanèl YouTube sa. Kisa ou pral jere, kòman ou pral jere chanèl YouTube sa. E jan nou di w lan, lòske ou gen yon kont Gmail, ou gen yon kont Facebook, ou tou gen yon chanèl YouTube. E sa pral depan de ke ou pral poze kesyon kòman ke ou pral kapab konnen si w gen yon kont YouTube. San pli tade, ann moute sou YouTube egzakteman pou nou moutre w kòman, ki kote e chanèl YouTube ou an li ye, kòman ou kapab poste videyo sou YouTube, kòman ou kapab jere chèn chanèl YouTube sa. San pli tade, ann moute sou YouTube egzakteman. La nou egzakteman sou YouTube. W ap gade nan kote agoch lan ki gen ti pati jòn nan, sa se logo chanèl YouTube pa m nan. N ap klike sou li. Pandan w klike sou li, li la, li di w YouTube Studio anba e li di w votre chaîne. E nan YouTube ou an, si w poko kreye chanèl ou an, l ap ekri ma chaîne. W ap klike sou ma chaîne. Lè w klike sou ma chaîne la, li voye w egzakteman sou chanèl YouTube pa m nan. La, sa k fè w wè videyo la, se paske mwen menm mwen gentan pibliye videyo deja, se sa k fè ke ou wè la, mwen gen videyo ki gentan parèt la. Jis ou menm ki poko gen videyo, li p ap parèt konsa. Kounye a la, li pral mande pou mete yon videyo sou chanèl lan, men sa vle di ke ou menm ou pral idantifye ki videyo pou mete sou chanèl ou an. Pa bliye pa mete videyo moun sou chanèl ou an, e paske gen videyo ou kapab mete sou chanèl ou an ki gen dwa dotè sou li, YouTube ap efase chèn YouTube ou an egzakteman. Nan pwochèn videyo, n ap montre w tout videyo ki gen dwa dotè yo, pou kapab pa pran videyo sa mete sou YouTube, pou kapab pa gen pwoblèm ansanm avèk YouTube. Pou ou poste yon videyo sou YouTube, li trè trè fasil. W ap monte sou ti pwen sa ou wè ki se 3 opsyon sa, gen 3 ti ba epi nan mitan, avan ti pati ou wè nan mitan, w ap klike sou li. Epi lè w klike sou li la, li voye w egzakteman sou galri telefòn nan. Kounya la, ou pral chwazi videyo ke w ap mete sou YouTube la. Jis egzat, m ta pran, m ta chwazi videyo sa, se yon egzanp m ap montre w. Si m ta chwazi videyo sa, l ap moute konsa. Kounya la, la ou kapab li videyo a nan pati sa, e pou w kapab mete videyo sa sou YouTube, ou pral ekri tit videyo a. Men kote l make tit, deskripsyon, e kote l make non repetwa, se si ou vle mete videyo a piblik oubyen ou vle mete l prive pou ou menm sèlman ou kapab wè videyo sa. Si w pa vle mete l prive, ou mete l piblik, e pou kapab, tout moun kapab wè videyo sa. Nan deskripsyon an, se tout sa ke ou te di de videyo a, ou pral dekri videyo a, ou pral fè deskripsyon videyo a. Nan tit lan, se tit videyo a ou pral ekri la, jis pou kapab konnen tout sa ke ou te pale de videyo a, ou pral ekri tit videyo a. Egzanp, si m t ap pale de YouTube, m ta kapab di, men kòman ou kapab telechaje videyo sou YouTube, enben se nan tit lan m ap ekri, men kòman ke ou kapab telechaje videyo sou YouTube. Pa bliye fè tout, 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 tout sa ou kapab pou kapab pa fè erè, pou kapab pa fè oken, oken, oken erè, jis pou YouTube li menm, li kapab pa efase chanèl ou. Jis pa bliye nan pwochèn videyo nou gen pou nou pote pou ou, kòman ou kapab monetize chanèl YouTube ou, pou kapab fè anpil view, pou kapab fè anpil abòne, e pou kapab avanse ansanm avèk chèn YouTube ou. Jis nou pa t pote yon gwo videyo pou ou, se yon ti esplikasyon ke nou te vin ba ou kòman ke ou kapab kreye yon chanèl YouTube. Jis n ap di w, si w pa ko abòne, abòne ansanm avèk chanèl la pou nou kapab montre w kòman ou kapab monetize chanèl ou an, kòman ke ou kapab fè anpil view sou YouTube tou. epi kòman ou kapab jere chèn YouTube ou an pou w kapab avanse avèk rèv ou. Pa bliye, chèn YouTube la se yon bagay ki trè trè fasil, men fò w konn kòman ke w ap jere chèn YouTube ou an. Jis nou remèsye w, n ap mande w pou abòne ansanm avèk chanèl la e kite yon like, kite yon kòmantè pou di kisa w panse de videyo an e de esplikasyon an gwo nou ba ou a, e pwochènman nou panse n ap pote plis detay pou ou. Abòne pou w kapab pa rate youn nan ti notifikasyon ke nou gen pou n lage. Mèsi, a la pwochèn.